Fason li renmen m, fason li toujou pran swen mwen, li toujou pwoteje mwen toupatou kote. Nou prale wi pitit. Mwen lè a kòmanse di m nou prale. Ebyen n ale non manman, demen si Dye ve w a fin fè rès yo. N ale non pitit. Mon âme n'est pas attachée à toi, et tu fais ta lumière en moi. Je sens ton cœur battre en mon cœur, et ta présence c'est mon bonheur. Je sens ton cœur battre en mon cœur, et ta présence c'est mon bonheur. Mon âme. Bon, m rele kòmè m, paske m te wè kòmè m t ap rele m depi yè. M pa t gen tan pou m te retounen apèl la. Sa e pa nimewo kòmè m nan? Wi, se li menm. Li toujou pwoteje mwen toupatou kote mwen pase. Tankou yon ti bebe, li veye sou mwen chak jou. Lènmi yo sòti pou bare. Bondye m nan toujou defann mwen. L ap sone. Oh oh, kòmè mwen k ap rele m la. Alo kòmè, kòman w ye? M anfòm wi kòmè pa m, m anfòm. E ou menm kòman w ye? M anfòm wi cheri a, m anfòm. Mwen depi yè m t ap rele w m pa t kapab jwenn ou. Telefòn nan t ap pede sone san repons. Ok, ok. E pa t fòt mwen non kòmè. Yè m kite telefòn nan lakay m te gon ti bwa kango pou m t al plante kòmè. Wi, m t al sekle yon ti bwa kango. E sa k fè, e sa k fè wi kòmè nou pa t pale yè. Ah, m te gentan. Oh. Ah, m te gentan sispèk sa wi. M di depi m ap pede rele kòmè m konsa, swa telefòn li dichaje oubyen l kite l al nan jaden. Wi, maten an la m sot fè yon dekoutou la ankò, mwen m vini m di banm tou banm rele kòmè paske m te wè w t ap rele m. Aprè sa kòman w ye menm kòmè, sa w fè? Anfòm wi cheri a, w konnen nou la n poze, aprè sa kòman ti Didine ye? Ti Didine la wi kòmè pa m, li la l ap fè demwazèl li nan bouk lan. Hein. Wi e sa k fè nou pa t pale a kòmè, e sa k fè sa wi. M te gon ti pwa m t ap sekle. Ah ok cheri a, ok. Non, non. Jodi an la m wè m ap jwe a penten vwazen nan. Jodi a yo pa ban m anyen, anyen yo pa ban mwen. M te wè lafimen ap moute lakay yo. E sa fè m kouri m al jwe a pitit vwazin nan paske manman m potko fè manje non. Manman m potko fè manje non. Pandan m al jwe a, m tande l di konsa ti pitit li a vin pran manje sa, vin pote bay kochon. Sa vle di, lafimen m te wè t ap moute a, manje kochon yo t ap fè. Manje kochon yo t ap fè. Yo pa ban m anyen. M ap veye tou lè pitit li a vin jwe ka manman m nan. M ap fè bra m fè konsa tou. M pa konnen ti envisye a fè m kite. Depi m wè lafimen ka moun yo toujou ale. Toujou ale. Manman m pale m pa tande m pa wè. Pa tande m pa wè. Toutan. Al manje ka vwazin nan. Jodi a genlè visye yo ta fè m kite. Bon, m a di manman m grangou pase men m gen manman tou. M a di manman m grangou pou m wè sa l ap fè pou mwen la menm. Wi kòmè, aprè sa tout bagay anfòm pou ou kòmè m? Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm pou mwen cheri, tout bagay anfòm pou mwen. Ok kòmè, ok. An pasan kòmè cheri m nan, m gon bagay pou m di w wi. Ou gon bagay pou di m? Wi. M pral kot manman m nan la, m pral di manman m m grangou. M pral di manman m m grangou. Menm si l pa ko fè anyen, pou n al nan jaden an la, pou n al gade sa nou jwenn pou l vin fè pou l ka ban m manje. Pitit vwazin nan li menm, li gentan manje. Mwen gade lè l ye, m poko ka manje. M poko ka manje non men menm. E m pa ka kont manman m, si l pa genyen, li pa ka al vòlè. Li pa ka al vòlè. M al ka vwazin nan la, jodi an yo ban m gwo dezòd, gwo deran yo ban mwen. Yo pa ban m manje jodi an. Men kòmè pa men kòmè m ou ye cheri doudou m nan. Ou kapab pale ansanm avè m. Ebyen m gen rezon yè m t ap rele w la. Ou mèt pale cheri a m ap tande w, ou mèt pale. Kòman w prèt pou m tande w? Wi kòmè, m konnen w prèt pou tande m, m konnen. De ti, wi, de ti didin, de ti didin. De ti didin, sa l genyen l fè dezòd? Li gentan ap fè bouch ou pale anlè a? Non kòmè, e pa bouch mwen l ap fè pale. E pa bouch mwen l ap fè pale. Ebyen, pale avè m, sa l genyen? Wi kòmè pa mwen. Ou konnen isi an, ou te rete isi an tou kòmè. Ou konn kòman tout bagay te ye kòmè cheri m nan. Wi kòmè, bagay yo pa bon isi a ditou, ditou, ditou kòmè. Bagay yo pa bon pou nou ditou. O wi kòmè, m konn bagay yo pa, depi lè m te rete anlè a, m konn kòman bagay yo te ye, bagay yo pa osi fasil depi lontan. Sa k pase? Wi kòmè pa m. M konnen w konn tout bagay kòmè. An pasan, m konnen w renmen ti Didin anpil kòmè, pa vre kòmè? M konnen w renmen l anpil wi. O kòmè, si m renmen ti Didin? Wi. Si e pou ti Didin, m renmen ti Didin. Men kòmè w pa bezwen ap pase pa pil chemen, si se yon bagay ou bezwen anvi di m, di m, epi si e ede m kapab ede w, m ap ede w. Non kòmè pa m, m p ap pase pa pil chemen. M ap di w sa m ap di w la, e kòmè pa m ou ye. Pale a kòmè w cheri, pale a kòmè w, m ap tande w. An pasan tou, kòmè ou pa gen moun nan kay la ansanm avè w tou? Ou pa gen moun nan kay la ansanm avè w? Wi, ou konn sa deja, m pa gen moun nan kay la avè m. M pa gen moun. Ti Didin m te gen lide pou m te voye ba ou anba lavil wi. Manman m ap pale nan telefòn. Talè, ban m pran son byen pou m tande a kiyès l ap pale la. Paske m tande l te di l gen pou l pale a marenn mwen. Li tann mwen pati la, l rele marenn mwen pou yo ka fè konplo yo sou do m. Ou t ap voye ti Didin ban mwen? Ou wè sa m t ap di an? A marenn mwen l ap pale wi. Pou jan m ap kouri la, m ap vin di manman m grangou pou m wè sa l ka ban m pou m manje la. M tou al ka vwazin nan, yo pase gwo deran sou mwen, m pa menm jwenn manje lakay yo a. Men m tande manje kochon yo ap fè. Kounye a m ap kouri pou m vin di manman m grangou, poutan manman m tann m pati. L ap moute konplo sou do m avè marenn mwen pou l ka voye m al ret ka marenn mwen. Wi kòmè, m t ap voye ti Didin, wi, m t ap voye ti Didin ba ou. Volonte manman m e pou l voye m al ret ka marenn mwen. Tande, tande! Tande! Li poko menm mouri menm, li cho pou l al voye m rete ka yon marenn, ka yon marenn. Kounye a, lè w voye m al rete ka marenn mwen la, mande Dye padon. Mande Dye padon gon bagay ki pou nan nwit. Kiyès k ap gentan pase yon ti dlo nan figi w? Ou pral rete, ou li dakò pou l ret nan bouk la pou kont li, mwen menm pou l al voye m ret ka marenn. Maten, midi, swa yon sèl chanson nan zòrèy mwen. Ou pa konnen. M di w m pa pral rete ka marenn mwen. M renmen w anpil, m respekte w, m respekte w. Men m gen, men se yon timoun m ye, m gen volonte m tou. Oh oh. Se vre. Non men depi ti Didine pa maledve, li pap fè dezòd, li pap derespekte m. Depi lontan m konnen yon timoun ki te vrèman apresye moun li ye, kòm m gen kèk tan m kite anlè a, m pa konnen si l vin chanje, m pa konnen, wi. Depi l toujou rete menm jan m konnen m te kite l toujou respekte moun li pa maledve kòmè. Non, li pa maledve kòmè. Depi lontan jan w te kite l la konsa l ye, bon timoun, trè saj kòmè, konsa jan w te kite l la. Ou konnen nou menm nou pa leve pitit nou konsa. Ou konn mwen, m pa pral rete yon kay kenn, yon kay okenn marenn mwen menm. M pa pral rete kay okenn marenn. Rete la pou ou. M kapab ede w avèk ti Didine jan m kapab. M konnen w ka ede m kòmè. M konnen kòmè pa m ou ye w ka ede m vre. M konnen w gen bra dèyè bannann ou pou sa kòmè. Wi, si se pou lekòl, gen lekòl isi a. Ti Didine ka pral lekòl. Si se anba lavil kòmè, ap gen lekòl. Wi, li kapab al lekòl epi ou menm tou, ou menm tou, gen de lè bagay sa yo ka toujou vin wè l, bagay sa yo. Wi mwen m ap toujou vin wè, depi m m ap toujou vin wè ti Didine, m ap toujou vin wè nou kòmè. L ap byen pote w kanpay pou paske w pa gen moun anba ansanm avè w kòmè. Lakay lan, paske sèl mwen k lakay la poukont mwen, m pa gen moun avè m, l ap byen pote m kanpay kòmè. Wi, li t ap byen pote w kanpay vre wi. M pa pral kote l la ankò non. M pa pral, m mèt fè jounen an grangou la. M pral pase nan lòt ti jaden m te gen, m al gade si m pa jwenn anpe fig pou m manje. M pral tounen al jwenn al jwe a pitit vwazin nan ankò. M pa pral di l grangou ankò. M pa pral di l pa pral ka marenn mwen ni youn ankò, ni youn ankò. Pa gen pwoblèm kòmè. M ap pran swen l pou ou se kòmsi se te nan men w li te ye toujou kòmè. Paske yon marenn e manman li reprezante pou yon fiyèl. Si ou te mouri, fò m te ka kanpe pou m pran ti pitit pou ou kòmè. Wi. M konnen w ap kapab ede l kòmè. M konnen. E sa k fè w wè m pa chwazi lòt moun. E m pa gen lòt moun tou kòmè. Anben pa gen pwoblèm cheri a, pa gen pwoblèm. Wi, n ap pale ankò, epi tou pou nou ka planifye jou a, epi pou m ka voye pran ti didin oubyen pou w ka pot ti didin pou mwen. Wi kòmè, n ap pale, wi, n ap pale ankò pou nou ka vin planifye lè a, swa pou voye dèyè l oubyen m ap pote l ba ou kòmè. Men pa gen pwoblèm kòmè, pa gen pwoblèm. O, oke kòmè, oke. Oke cheri a. Anben oke kòmè pa m. M sot rive nan jaden an la, m pral etire rad travay yo sou mwen. N ap pale yon lòt lè. Pran swen tèt ou kòmè, oke. Bye. Bye. Hey! Priyè a monte gras la desann. Jan m te bezwen yon timoun pou ki te vin rete nan kay la ansanm avè m, Kounya la. Mesye ooh. Alò m te pè di kòmè m afè ti didin nan wi. Kòmè m ap voye ti didin ban mwen. Hey! Tèt chaje, mwen m pat vle mande kòmè m ti didin paske m konnen sèl li menm li gen kòm pitit fi. Wè jan kòmè m pran ti bout bagay pran pawòl la a de bra mesye. Gen bon moun sou tè a toujou? Humm mèsi Bondye pou kòmè sa w voye sou wout mwen an. E andeyò a, fò l toujou ap fè ti manje lè kòmè m nan jaden pou ap pote. Oh! Humm kounya la, m ta pou m humm genlè se sipriz m ap fè ti Didin pou m annik pran ti Didin oubyen la pandan m ap di l m ap mennen l al wè marenn li pou l tou. Dlo ba li, pote ti manje ba li, fè ti travay pou li, e sa k fè m pa t mande ti Didin. Pou de kounya la, men kòmè m deside pou l ban m ti Didin, e li menm l ap ret nan mòn nan pou kont li. Ebyen ok cheri, ebyen ok kòmè cheri. Jan m te bezwen yon moun pou ki ede m fè travay, lè m bezwen yon bagay pou ki al achte l pou mwen, tèt chaje. Rete paske tifi sa pa vle pa vle tande pou m al mete l ka marenn li e ka marenn nan ap bon pou li adje m pap rete ouff m ap twale ti rad travay yo sou mwen tèt chaje ouff mèsi anpil kòmè e konnen w pa konn sa w fè pou mwen la ouff. M pap fè neglijans sou sa w di m nan non, m ap toujou enterese w pou pot ti bibit ban mwen.